Espesyalman, n ap salye pèp Wanament la. E n ap salye pèp ayisyen an jeneralman. E nou di tout moun bonjou e bonswa. Nou santi ke nou kontan, nou rejwi avèk travay pèp ayisyen Wanament la ap fè. Nou trè kontan avèk nou e n ap swete ke Bondye beni nou. Paske travay n ap fè a, se pa travay pa nou ye, men se travay popilasyon an an jeneral, se travay lidè yo, se travay prezidan. Men nou menm espesyalman kòm moun ki santi ke nou wè kòman jenès la ap kraze e kòman imigrasyon dominiken ap kraze ayisyen, nou oblije revolye, m santi ke sa fè m plezi. E m swete nou kenbe fèm. Espesyalman mwen menm se moun Gwo Mòn mwen ye. Men lè pou m soti Repiblik Dominikèn pou m ale Gwo Mòn, se la m pase. E yo maltrete m tou, yo maltrete zanmi m yo, yo maltrete tout frè m sè m yo. Paske chak fwa ke yo frape yon Ayisyen, se te mwen menm menm yo frape. Malgre mwen menm m pa viktim, men lòt yo ki viktim nan, m santi ke sa fè m mal, sa fè m tris. E m ap mande nou toujou kenbe baryè a. M panse ke menm lè ke le moman aktyèlman, nou poko gen yon kapasite favorableman pou nou ede pèp la, men nou panse ke Bondye konnen tout bagay. M ap swete nou kenbe fèm, paske m santi ke Desalin te mouri men li gen sòlda dèyè do l toujou. M swete nou kenbe la, pa lage. Se te Fedner depi Gwo Mòn k ap salye nou e n ap salye Raphaël e n ap salye Ismani tou e n ap salye la famille Charles, n ap salye espesyalman Reno epi tout pèp la, nou salye nou, estaf Wanament la, Bondye beni nou. Rete la, n ap pote plis videyo e moun ki bezwen plis detay, ann abòne epi pral gen plis bagay ki pral debat. Bon, pèp ayisyen, m salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Non pa m se Gerritson, se nèg Pòdepè a. E sa k ap pase nan peyi Dayiti, sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn, sa vrèman blesan anpil. Bon, m santi m gen yon kouraj aprè midi a la pou m kanpe dèyè yon kamera pou m ap felisite pèp Wanament la pou jès sa yo fè, pou aksyon sa yo poze. Sa moutre m ke pèp Wanament la renmen Ayisyen anpil. E sa ki plis fè m mal la, nan batay la m pa jwenn yon dirijan ki kanpe ansanm avè yo, ata menm èd lapolis nou ta jwenn vin ede yo tankou n ap gade pèp dominiken an. Pandan nasyon an an danje, ou wè polisye, ou wè lame yo debake al pote sekou. Men pa egzanp, si te gen yon grenn polisye ayisyen tou ki te la, sa t ap make listwa, sa t ap vle di kèlke choz. Sa moutre m ke se pèp la ki sansib pou nasyon an, men se pa otorite nou yo vrèman. E n ap mande otorite ki genyen pou gade ti bout videyo sa tou, m ap mande nou pran chaj an nou. Se nou menm ki Leta ayisyen, se nou menm ki, kòman m te ka di sa, sekirite pèp la. Pèp la se vre, li ka manifeste, li ka fè de seri de aksyon, men li pa gen pouvwa ase pou l rive pi lwen. Pa egzanp, si l kòmanse, nou ta dwe kòmanse, nou pa kòmanse. Si l kòmanse, li ta dwe jwenn èd Leta. Li ta dwe jwenn èd moun ki sou pouvwa yo. Se pa sèlman pran lajan peyi a mete nan pòch nou, sèlman regle afè pa nou, men kan il saji nou wè pèp la an difikilte tou fòde nou kanpe paske pa gen pouvwa san pèp, pa gen prezidan, pa gen senatè san pèp. M vle nou konprann sa e m vle nou aprann sa jodi a. Yon prezidan eli par le pèp. E pèp la li menm lè l fin mete yon prezidan se yon espwa li genyen. Se yon fòs l ap chache. Se plante l plante demen si Dye vle pou l ka rekòlte. Se pa sa, se pa sa vrèman pèp la plante pou l jwenn mal. Pa gen moun ki ap renmen mal. Pa gen moun k ap poze, k ap vote yon prezidan k ap di demen si Dye vle pou l touye moun. M pa kwè gen yon pèp k ap reflechi konsa. Anben, sa k ap fèt la, pèp Wanament la, m vrèman tolere sa menm lè nou pa jwenn sipò, kenbe la pa lage. E nou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, m ta swete nou panse espesyalman avèk jenn gason sa ki swadizan m pa konn si se vre oubyen si se rimè, ki swadizan ta pèdi lavi l. N ap mande nou pran ka fanmi an. E pran sa l fè a tankou se yon ansyen Desalin ki te retounen. Paske menm lè Desalin konnen l t ap mouri pou yon pèp, Li mouri kite yon libète malgre jodi a n ap pase mizè, men se pa fòt Desalin. E si nou te gon Desalin la ankò, mizè n ap pase a ke nou pa t ap pase l. M di nou mèsi anpil, bon travay, kenbe la pa lage. Ebyen dakò frè m sè m yo kenbe la pa dekouraje Ayiti gen yon chanjman pou li dakò e nou swete nou kenbe la e nou swete pèp la kontwole nan eleksyon ki pral fèt yo nou ta plis renmen 2 moun kandida nou pa ta vle yon bann gen pou gen 50 kandidati 500 kandidati nan nou vle 2 moun kandida nan peyi dayiti se 2 moun nou vle kandida espesyalman nou vle jenès la kenbe sa an chaj pou sa fèt menm si l pa fèt nan eleksyon ki pral fèt 2023 a men m ta swete ke nan lòt ane ki pral antre yo nan tan ki pral antre yo men m ta swete ke li gen 2 kandidati menm jan avèk tout peyi. Paske se bann kandidati yo k ap mete nou nan divizyon, k ap mete tout pwoblèm yo. Dakò? M swete nou rete la, ke Bondye beni nou. Babay, babay! Big up. Ke Bondye beni nou.